Will Smith te souriyan lè l te rive nan fèt magazin Vanity Fair la, Dimanch, ak nouvo pri Oscar li an men. Fanmi li te akonpaye l. Aktè a, ki pran pri Meyè Aktè Ane a pou pèfòmans li nan King Richard, te bay komedyen Chris Rock yon kout pwen nan machwè apre yon blag misye te fè sou madanm ni, aktris Jada Pinkett Smith. Kout pwen an fè tout moun nan teyat Dolby an ak moun ki t ap swiv lakay yo sezi. Men kijan Hollywood ap reyaji. Pitit Will Smith la, Jaden, reyaji sou Twitter, men kijan nou fè l. Tiffany Haddish di, mwen ta renmen gen yon nèg k ap pwoteje m konsa. Karamo Brown di, mwen kwè sa nou ka aprann se ke vedèt nou pa wè yo tankou kretyen vivan. Pafwa, nou nwi yo san rete. Aswè a se te yon sware chaje ak emosyon pou Will Smith nenpòt kijan w gade l. E mwen kwè fòk nou sonje gen yon moman kote yon moun di sètase. Mwen kwè de mesye yo va rankontre epi rezoud pwoblèm nan epi prezante ekskiz yo. M poko janm wè yon sitiyasyon konsa. Mwen pa apiye vyolans, men m ka konprann yon moun ki vle pwoteje moun li renmen an. Henry Golding di, Mwen kwè tou de se lejann. Mwen kwè gen yon diskisyon pi pwofon ki fèt pou dewoule e mwen espere mesye yo rezoud diferans yo. Mwen si y ap fè sa. Michaela J. Rodriguez di, Enben, pafwa lè w ap pale de madanm yon moun, se pa yon bagay ou ka anpeche. Aktè e sineyas Rob Reiner kritike aksyon Will Smith la. Will Smith dwe Chris Rock yon gwo ekskiz pou sa l fè a. Li gen chans Chris p ap asiyen l. Ekskiz li bay aswè a pa vo anyen. Maria Shriver, èks madanm gouvènè Kalifòni, di nou pa ta janm dwe chita ap gade yon vedèt sinema frape yon moun sou televizyon global epi kèk minit apre aksepte yon pri Oscar pandan spektatè yo leve kanpe pou bat bravo epi misye ap pale de lanmou. Lanmou pa vyolan. Se pa lanmou nou te wè aswè a. Antouka, Smith te sanble l kontan pandan li t ap poze pou foto bò kote madanm ni Jada, pitit li yo Willow, Jaden ak Trey. Men li pa pale ak laprès sou ensidan an. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.